Yeah. Sou track sa, m voye yon gwo senpati pou fanmi Evelyne Sincère. E tou, m voye yon lèt bay moun ki komèt zak sa, ki met nasyon an an tristès, ki met tout moun nan kriye, nan panse. Boul Vibe Records. Yo, nouvèl sa rive tris sou mwen, li fè m gentan rikòd. Pou m apwoche m prezans Bondye Papa mizèrikòd. Pou mande l èske. Yo! Wi, kounye a n pale. Kòman w rele? Kòman w rele? Erè. Erè? Wi. A e non w sa menm? Wi. Kòman w rele manman w? Manman m on ti machann aleken ye. On ti machann aleken? Wi. E papa w? Papa m on ti machann dlo. Oh. Pou kòb sa w ap bay takse moun sa yo la menn? Ou panse machann dlo, machann aleken ap ka bay kòb sa? Genlè ou deja mouri pase m ap tiye w pase m pa fè anyen menn, m ap tiye w papa. E ban m nimewo telefòn a papa w. M pa konnen non. Ou pa konn nimewo telefòn a papa w? Non. A ben ou deja mouri. Pase mwen m pap ka fè anyen pou ou, m ap touye w. Pase m pap travay dans le vide. M fin pran w la, kote menm la m pa pral anpil pale anpil ak ou la, m ap koumanse fout ou kèk ti domen pou m montre w ke w pa nan dou kote w ye la. Si w pa vle menm m fè granmoun nan, m ap koumanse bon bon kou. M ap koumanse ba w bon kou pou w santi kote w ye. Ou koumanse wè kote w ye? Ou pa wè nimewo telefòn granmoun nan? Non. Ou pa konnen l oubyen? Non. M pa konnen l. Men, m ap tiye w wi. Wi. E ou pako ka ban m nimewo telefòn nan toujou? W ap mouri, w ap mouri pase mwen m pa. Se pa m chak fè. M te ka papa w, m fè rizib la. M te ka gran frè w, m ay koumanse vele w papa. M te ka gran frè w. Kisa w vin di m la? Ok, ban m ba w, m ba w 3 minit pou di tout sa w gen pou di epi pou m fè lafen ak ou. Bon, si w te ka papa m, m te ka gran frè m, m te ka bòpè m. Demen maten m te ka itil ou wi bòs la. Tanpri, ban m gras la non. Tanpri ba w gras la? Ki gras m ba w la? Ban m gras la tanpri. M bezwen kòb granmoun nan pa. Piti, m konprann ou frè. Tout sa w di yo, m konprann yo. Men se pa fòt mwen ki fè m fè sa m fè a. Sa, se pwese a ki fè m manje. Sa vle di, lè m grangou, m just pran yon moun, m mete l nan yon. M just al pran nan anbiskad m pran moun nan, m mare je l, jan w wè m fè w la. Just m kidnape l. Epi m ale avè l mete l yon kote, m rele fanmi l pou yo ban m kòb. Se nan sa ke m fè kòb. Pase peyi a pa ofri m anyen. Ou ap tande m? Peyi a pa ofri m anyen. M pa prèske gen anyen. M pa gen fanmi, prèske m pa gen moun pou ki sipòte m. Tout sa, se sa k koz ke m rive la. Men, aprè tout sa ke ou di m, m rive pran konsyans. Depi jodi a, m ap chwazi ba sa vag. Pase lè m ap tiye moun nan vre, li pa pote m byen. Men, dèfwa sitiyasyon lavi a fè m fè l. E si m te tiye w, sa ta fè m mal anpil. Paske ou s on bon timoun. Si ou ka rive fè m pran konsyans jodi a, ou s on bon timoun. Yo. Jodi a, m ap blije met ajenou nan pye w. Kòm on timoun, m ap met ajenou nan pye w. Pou m mande w padon pou sa m te fè w la. Paske se ou k ka fè m kite yon bagay konsa. E se yon bagay m pa t menm atann. Yon granmoun te ka pa fè m kite l. Men ou yon timoun jodi a ou rive fè m li. Yo, m di w mèsi. Mèsi pitit gason. Non pa m se Doktè Fanny. M te chwazi fè omaj sa a. Se pou Evelyne Sincère, paske lanmò Sincère frape m anpil. Sa frape m, li fè m mal anpil. M te menm rive kriye lè m te apri nouvèl la. So, sa fè m mal. M swete fanmi Sincère kouraj. Kouraj! Paske kou a di. Kou a di. Pou rive ak yon timoun de kindergarten a la filo, epi l rive pèdi lavi l. Sa ka rive m tou. Mwen m se elèv tèminal osi. So, sa te ka rive m. So, m fè omaj sa pou Evelyne Sincère. Mwen menm Doktè Fanny, sa frape m, sa pwouve ke sa m ka fè a, ke m fè l ak fanmiy lan. Ou menm, ki ta gen yon entansyon rantre nan zak malonèt, ann gade videyo a, ann pataje l, pataje l ak zanmi w, pou sa pwouve ke ou te gen yon enkyetid lè Evelyne Sincère te mouri. Pataje videyo a, Talent TV Haiti,